Hello zanmi m yo, frè m ak sè m yo, bonswa. Non pa m se Jacques Rivette oubyen Jacky. E se premye fwa ke m ap fè jan de bagay sa yo. Nòmalman m konn dèyè kamera pou m ap filme moun, pou fè videyo oubyen foto. Donk, nou resevwa yon kominike, m panse ke gen anpil moun petèt ki gen dwa tande sa, m p ap kenbe nou twòp. Ki nou t ap li l sou imèl nou, ki soti nan Mezon Blanch. E yo vini avèk yon seri de konsèy, e 6 ladan yo konsa, jis pou pèmèt ke pou viris lan li menm li pa pwopaje. Viris ki rele covid 19, kowonaviris. Donk, se yon viris k ap fè ravaj nan lemonn. E donk nou konnen bò isi Ozetazini, alò m gen 2 zan depi mwen m ap viv isi nan Florid. Donk, m te twouve ke li te nesesè jis pou m te pataje avèk nou konsèy sa yo ke yo te mete deyò. Alò, m ap fè pati pa m nan. Donk, rekòmandasyon sa yo se rekòmandasyon ke sektè prive, gouvènman, prezidan, yo te mete ansanm jis pou yo te sòti pou ede viris la li menm, li kapab ralanti kous li. Donk, yo mete tout resous yo deyò ansanm pou yo kapab rive fè l. Donk, san pli tade, n ap jis pataje avèk ou 6 konsèy ke gouvènman li menm li mete deyò jis pou pèmèt ke yo kapab ralanti avèk pwoblèm viris sa a k ap pwopaje konsa. Donk, men yo, men 6 konsèy yo. Premye a, li di se pou nou koute epi swiv konsèy otorite lokal ak kote nou rete yo, rejyon kote nou rete a yo tou. Donk, si w santi w malad, ret lakay ou, pa sòti, pa al travay, kontakte yon medsen nan zòn pa w la. Twazyèmman, si timoun yo malad, pa kite yo sòti, kenbe yo lakay nou, kontakte yon medsen nan zòn pa w la. Donk, si youn nan nou, si youn nan moun lakay nou yo fè tès la, yo jwenn ke li genyen l, se pou tout moun ki nan kay la pa sòti, rete nan kay la epi kontakte medsen ki nan zòn pa w la. Senkyèm nan, se ke si w se yon moun ki nan laj avanse, kèlkeswa nasyonalite w, ou pi vilnerab. Donk, rete nan kay la, pa sòti, epi answit kontakte medsen ki nan zòn pa w la, trè enpòtan. E sizyèm nan, e si w se yon moun ki gen yon maladi grav, ki fè kè, e ki gen pwoblèm poumon, oubyen kèlkeswa pwoblèm ke ou te gen dwa gen ki kwonik, donk ou pi vilnerab ankò, se pou rete lakay ou pa sòti e kontakte medsen ki nan zòn bò lakay ou a. Sa se konsèy sa ke yo te voye bay anpil moun. Donk mwen te jwenn li sou imèl mwen. Donk m te vle pataje sa ansanm avèk nou, jis pou pèmèt ke nou kapab rete an sante e pou pwoteje youn lòt, pwoteje timoun nou yo, e jis pou pèmèt ke viris lan li menm li pa pwopaje. Donk, tout sa yo se konsèy ke nou te pote pou ou jodi an e ki soti nan Mezon Blanch. Donk, mwen te fè sa ke, antanke yon sitwayen konsène. Donk, m swete ke nou menm nou pran konsèy sa yo e nou swiv yo. Ok? Mèsi e Bondye beni nou. Rete an sante. Bye.